Nou mande prezidan Jovenel Moïse pou ti tan sa a ki rete la, kote ke l ap fin fè 5 an l lan, nou mande pou prezidan an konstwi lekòl pou nou, konstwi lopital, konstwi de famasi pou nou, e pou l kòmanse bay Petyonvil sekirite, palman an, e palè a pou prezidan an, e bay yon sekirite ki vrèman espesyal pou l kadriye palè a. E nou mande pou polisye yo pou yo itilize taktik yo, pou yo monte tèt do kay yo, pou yo akouvè anlè, akouvè, pou yo rete akouvè anndan kay yo. E nou mande polisye sa yo pou yo itilize e bal kawotchou e pou yo gen gaz lakrimojèn yo, pou yo pa manke sa. E nou mande pou manifestasyon ke moun yo ap fè an, nou mande pakou yo, pou pakou sa yo pa deranje aktivite peyi a. Yo gen de pakou pou yo ale, pou yo pase, gen de kote yo pa ka ale, pou yo pa deranje sikilasyon, pou yo pa deranje anyen. E kòmanse, nou mande polisye pou yo kòmanse arete nèg k ap fè dezòd yo, vagabon yo, dwèt long yo, sanzave yo, kòmanse arete nèg sa yo, mete yo nan prizon, itilize tout taktik pou moun pa ka vin pran yo nan men nou. Met nèg sa yo yon kote pou yo jije nèg sa yo, pou yo mete al reflechi. E nou mande pou prezidan an rete tèt frèt. E nou mande pou prezidan an prepare teren an lè l fin fè 5 an nan. Moun ki pral vin prezidan Dayiti an, pou l pa gen pwoblèm sa yo, pou teren an tou prepare pou li menm. Ebyen, ankò nou mande prezidan an pou l kòmanse deplwaye ti mesye ki t al etidye Ekwatè yo pou nou. E nèg sa yo, yo pa nan politik, n ap bezwen yo pou pwoteje fwontyè a, fwontyè Karisal la, fwontyè Malpas la. E pou de polisye akonpaye nèg yo, e pou nèg yo gen anpil gaz lakrimojèn, e lè dezòd kòmanse fèt, paske Dominiken an p ap jwe, l ap vin atake nou menm, pou nou itilize gaz lakrimojèn sa yo, pou nou defann nou. E nou mande prezidan an, ti mesye yo bezwen de cha de gè, de bato de gè, de soumaren, de elikoptè, de gwo zam pou bay peyi an sekirite. Paske an ka de gè, nou bezwen ti mesye sa yo, paske yo te antrene pou sa. E nou bezwen pou kèk ladan yo, e kèk nan veteran ki nan lame a kòmanse fè rekritman de jèn gason, de jèn fi pou antrene yo. E timoun yo, lè gen vakans 3 mwa, nou mande pou prezidan an pou l mete yon pwogram pou timoun sa yo, pou yo resevwa yon fòmasyon militè. Paske nou menm Salin prale, se timoun yo k avni peyi an. lè yo rive nan yon laj pou yo ka defann peyi an, paske Dominiken pa jwe. E nou bezwen yon lame ki 4 fwa pi gran pase lame dominikèn nan. E pou nou mande prezidan an pou nèg yo itilize dwòn pou kontwole teritwa a. E nou fè pati Amerik la. Ebyen, e nou mande prezidan ankò, gen kèk tè leta ki pa gen moun sou yo. Tè sa yo, ou gen anpil gwo traktè kòmanse fè raboure tè sa yo. Plante mayi, pitimi, pwa, epina, lenn panye. Ebyen, se sa l ye wi. Tèt frèt.